Nou fè yon koneksyon ant mwen avèk ou, pou nou bay Bondye glwa maten an. E nou pa t vini pou nou te chante mòso sa, men nou santi nesesite kòm toujou, nou toujou fè l. Nou ka chwazi pou tèt pa nou, men nou toujou kite le Saint-Esprit de Dieu gide nou e pou nou wè e atmosfè la, kisa nou kapab pataje ansanm avèk li. N ap chante pou glwa Bondye e ke nanm ou va beni. M akonpaye de dezyèm pitit gason m, e li va leve men l, nou va wè l. E neve mwen ki avèk mwen. Gen rezon m pou m adore Senyè a pou kote l soti avè m e pou kote l rive avè m jiska lafen, m ap louwe Senyè a. Jezi se woche kot fòs lavi mwen chita. Alelouya. Alelouya. M p ap mouri, fò m rakonte. M p ap zonbifye, fò m rakonte. M p ap mouri, fò m rakonte. M p ap fè, m pral rakonte. Alelouya. Fò m rakonte. Mwen p ap mouri, m ap viv, fò m rakonte sa Bondye fè. Kèlkeswa sa k kanpe devan w, mwen pi wo pase w. M pi wo pase montay la. M pi djanm, pi djanm pase wòch ki devan m nan. M pi djanm pase pèsekisyon yo. Fè Bondye konfyans nan gran palè wayal ki rezève pou mwen avè w la. Bondye beni w. Mwen renmen w nan Jezi. Alelouya. Amèn. Frè Daniel. Bon, si pitit frè Daniel la pa al rakonte, e pa fòt sè Gèda. Chante a vrèman tonbe a pwen. E di Bondye mèsi pou sa. Sa yo ki te soti de New York, sè Gerda, frè Vilaire, frè Félixon ki te chantè. Sè a vin chante la, bèl chante. Lè l prale, m ap gade konbyen kòb li prale New York. Men frè Vilaire la ap chante, men frè nou sot chante la. Kominote evanjelik la, li lè pou nou ankadre non sèlman les artistes, mais nos frères et sœurs dans la communauté. Pou nou ankadre yo à tous les points de vue.